Rezon. Premye rezon an, m t ale, m t al penyen, malerezman m pa t jwenn moun nan. Dezyèm nan, li pa konn kote yo, li pa konn anyen, pyès kote. M t ale, m t al montre l paske matant mwen vrèman kenbe ti mesye sa rèd. Oh, avan sa, kisa w t bezwen monchè? Mon cheri, zanmi m fè. M gentan konn kisa w t bezwen zanmi m fè. Zanmi m fè, se fimen, bwè, epi al nan baz, al nan. Vwala mwen. Se t mennaj mwen an vini, se diri 100 pay mwen an. Ki bò la? Wi, li deyò. Kounya la kote li soti li prale la? Se pou mwen non ou ye. Mwen di w fò antanke gason. M konnen sa m ap di a p ap pase. Men non, mesye, te m di w, li pa konnen tire tout dlo met pay. Cheri m rive, lokalizasyon an di m rive paske mwen m devan m rive di m sa m fè, lokalizasyon an di m rive. Dakò? M devan pòtal la. Èske l di m rive? Ah cheri, ah baby, ah baby, ah baby. Sa se kay la? M mèt antre? Waw mesye, kounya la bagay yo kòmanse tèt anba pou mwen la. Men yon sèl zanmi m te genyen la, sèl Leman ki te kòm zanmi m. Kounya la li tonbe nan mete rad fanm. E nan sans li m ap mete rad fanm la, m pa ka menm devan lakay Leman m pa ka parèt paske l ap flanbe m. Paske nan sans Leman ye la, avantyè ki vin parèt, o wi m tande lanbè cheri, bagay ap vin pase men sou mwen. E men mwen menm ki pa zanmi nèg ki pran desi m. Mwen menm m pa ka gason, pou gason ap vin pase men nan tèt m ap vin di m cheri. Monchè sou bit Leman kanpe la. Genlè m pral chache yon lòt zanmi. M pap ka mare zanmi a Leman ankò menm. Sa di m nan cheri kòman tout bagay tout bagay anfòm? M anfòm epi ou menm? Ah bon mwen m pa dòmi non pou m vin la. Si m di w m pa dòmi w ap konn. M pa dòmi pou m vin la. Sa m di w la? Tèlman w te prè? Oh! Cheri si m te prè plis ke anpil. Bon mwen di sa pral depan de ou menm, ou menm ou gen dwa pa t anvi a men mwen m t anvi. Bebe, sa m di konsa, pran m pa ta pou ou la bebe. Ou t anvi a, konbyen tan w te isi a cheri, ou te janm vini? Ah bebe, ou konnen. Di non cheri, ou manje? Wi, m fè sa, epi ou menm? M manje, men ou konnen tou, depi lè souf ou kite anba souf. Ou vin bò isi anba bò mwen ti, m vin ap pede manje mwens. Paske ou konnen, ou te vrèman pa bon. Ou te vrèman pa bon. Aprè sa, di m nan kòman tout bagay ye. Kòman e m di w mèsi tèlman ou konn fè sèl bagay. M bon nouvèl w ap soti dri. Ah bebe non, m pa soti prèske. Ou pa soti? Non. Ou si ke ou pa soti? Sèlman avèk matant mwen m te fè ti soti, epi tou talè a tou m te soti avèk kouzen mwen. Kote w t ale talè? Wi, mwen avè l, nou te soti pou de rezon. Ki rezon? Premye rezon an, m t ale, m t al benyen, malerezman m pa t jwenn moun nan. Dezyèm nan, li pa konn kote yo, li pa konn anyen, pyès kote. M t ale, m t al montre l paske matant mwen vrèman kenbe ti mesye a rèd, rèd, rèd. Li pa lache moun pou okenn moun. Bon, m pa ba w manti, si m. Ki moun sa mesye? Ah non m sove. Ah m M balo, m balo, m balo. Ah, pa fè sa monchè. Vini. Kòman w ye cheri? Anfòm. Waw, depi lè w parèt la, m santi m gen yon gwo fòs k antre sou mwen la. Se vre. Anpil. Pa ba w manti ou vrèman epate m. Ou fre anpil cheri. Mèsi. Waw, sa fè lontan ou konnen. Sa fè depi lontan m ap di w m renmen w, ou se yon moun m p ap janm pa renmen, e ou se yon moun ki vrèman nan panse. Ah wi, wi. Bon, wi, paske w konnen si m konn sa m pa vin la non. Bon, matant mwen pa t ap fache. Non, rezon, men poukisa. Li menm ki granmoun kay la. Li gen tout chans di konsa m veye lè l pa la pou m vin la. Ya, m konprann sa w di a wi. Wi, paske, epi tou, antanke granmoun kay lan, cheri, si m te la m te fè konesans avè l. Li t ap pi bon toujou. M panse lè l ap vini, li p ap mize pou l vini. Sèlman jodi a m kwè l p ap vini jodi a. Bon, ou konnen, paske ou konnen, lè w nan yon kay, jis fè. Ya, fò m pridan. Moun yo anvan m ale, diskisyon pou yo pa di konsa ke ou te vin nan kay la, anba etou, epi tou di m nan matant ou an kòman Rega yo ye nan kay la. Li pa mal avè m non, sèlman kouzin mwen an m pa fin renmen jan l ap travay an, jan l ap maltrete l, l ap sèvi ansanm avè m yon jan, yon fason m pa renmen. Ou konprann li non men. M wè figi w ap pi bèl, men m wè ap pi piti tou, m pa konn sa k pase. Veye w. Bon men m soti lòt bò a, m te pi pre w, m te toujou konn avè w, men kounya m pa wè w ankò, m ap plede panse avè w bebe. Mwen dakò, sof fè m wè timoun nan nan kay la kote m pi alèz, fè m wè w. Ok bebe, m ale bebe. Dakò. Pase tann mwen la. Kouz! Kounya la, sa k ap pi enpòtan pou mwen. Ya, sa l di a m dakò. Oh cheri, m pa ba w manti, but m pa wè kijan pou m ta di w ankò ou bèl jodi a. Sa vle di ou toujou bèl, men pou mwen menm jodi a, jan m santi m te vrèman dezole la ou vin parèt la, but m wè se yon limyè k parèt sou mwen la. Kèt mesye, cheri fon ti vire m wè non, waw! Waw mesye, gade yon fanm mesye. Bèl anfen. Cheri. Ou vrèman epate m anpil. Ok, m ta renmen poze yon kesyon. Nan ki fason ke w renmen m? Nan ki fason m renmen w la? Cheri, jis, m vle pou madanm mwen, m vle pou mennaj mwen. Paske m konnen w se yon vakabon, m konnen. M gen dwa vakabon men m panse ke ou menm ou pral fè m kite vakabon. Se pa vre? Depi yon moun vakabon, bon, ka difisil pou kite l. Sof cheri ou deja konnen se yon fi k pou fè yon gason kite vagabon e se yon gason k pou fè yon fi kite vagabon tou. Bon, nan sikonstans sa a, ou menm, ou ka fè m kite vagabon cheri. Kouzin! Cheri, sa w fè la? M chita. Mwen menm m pa chita sou kabann mwen. Ak lè ka pitit. Ti tèt mennaj mwen an vini, ti diri 100 pay mwen an. Ki bò la? Wi, li deyò a. Li mande pou l wè w avèk ji pepe. Atche kouz. Wap wè prezante m devan mennaj ou an gade m pa menm gen rad, rad mwen tou chire ou pa wè kòman tati te chire m pa gen rad non. M gen solisyon, m jwenn solisyon an deja pou mwen. Ann al chèche rad la. Paske m wè wè ti wòb sa m te pote pou ou an, matant pa ka pran l paske l pap fè l byen epi se pou ou m te pote l. L ap rete pou ou. Desann. M chache rad pou mete. Kote m mete rad sa menm? Kote sèl? M pa janm wè l non. Men sa w fè avèk? Oh, anvan sa, kisa w di zanmi w fè? Mon cheri, zanmi m fè. M gentan konn kisa de zanmi w fè. Zanmi w fè, se fimen, bwè, epi al nan baz, al nan pwogram. Sa de zanmi sa yo, kisa w ta di anvan? M pa lò kont ou pou sa, men sèl m gentan pwomèt ou m ap kite tout sa. Paske m renmen w anpil. Sa ka ou renmen m anpil, men l ap difisil pou w kite. Cheri, depi m renmen w, m prè pou fè tout sakrifis ke m kapab pou m posede w. Kouz. Baby. Kouzin mwen wi. Tèt chaje, yon pakèt, pakèt bèl timoun wi, ay Bondye. Kouz, Kòman ou anfòm? An, sa se kouzin ou an? Kòman ou ye menm cheri, ou anfòm? Tout bagay anfòm pou ou? Wi, mwen anfòm. Nèg la ta tou pou pale, be. Ah, ok, ok, ok. Non pa m se Bèl an Frans. Non pa m se Flò. An Flò? Paske yo di m se ou k mètrès kay la, m pa konn si se vre. Paske yo di m se ou k kòmande. Non. Wè si l fè manje pou ou, se koupe dwèt. E vre? Epi kouzin ou konnen m ap vin ak yon ti manje ou pa fè kite pou mwen. Malè m pa t di w si m t ap vin la? E kounya m di w t ap vini, m di w vin la. Enben cheri a m byen kontan wè w tande. Chak lè m ap pale avè My Love m ap mande pou m salye w dakò? Swa My Love pa di w, mwen menm tou m kontan. Swa My Love pa di w m salye w, konnen li pa vle di sa, men m ap toujou voye gwo salitasyon pou ou. Wi, mèsi. Dakò, ok. Dakò cheri. M ap vini sis. Wi. Aprè sa di m non limenna. Lè w fè limenna. Hey, sa w fè pou mwen kote di, yon kote di m bon sa ou gon yon ti kouzin mwen ka vin kote m. Wi, li anndan, nan chanm li. Fò m ta wè misye anvan m ale. Li t ap kontan. Rele l pou ou? M pa ka pa wè l anvan m ale. Pa li k gason kay la? Oh wi, bebe. M pa ka pa wè l anvan m ale. Fò m wè l. Ok. Ok, men Lanbè dezole nou pap ka ansanm. Paske li mwen fè a, se pa li w fè. Mwen menm moun legliz mwen ye, ou pa moun legliz se nan layi a w ale. Dezole, babay. Cheri, pou sa w prale kite m la? Oh. Men pa bliye, m pwomèt ou, m di w m ap chanje, paske Lanbè w wè la a, yon pwochèn fwa, se yon lòt Lanbè w ap wè. Paske, m panse depi kounye a, konpòteman an gentan chanje total kapital. Bouzen, yeah. Sa ye. E m pran mitan pou. Kòman w pran mitan? Sa k ap fèt? Mwen menm m ka poze m. Poze m? Yeah. Non pa m se Bèl Anfans mwen. Mwen se JPB. JPB. Bouzen, m prezante w mennaj mwen. Ok. Kouzen. Ok kouzen. Apre sa di m non menn sa w renmen. Ah, tout bagay anfòm freo. Paske yo di m se w gason kay la. M deja wè sa la e pa plas mwen li ye m leve m ale. Mwen deja konn sa deja. Oh! Ale, ale, ale. Konsa w pouse m? Ya, mwen tande. Kite m ak gason kay la pale. Leve m ale soti tèt flò m nan. Kouman aktivite w ye menm? Men poze freo. Ya, paske yo di m se w gason kay la. Ya menn. Monchè, m pa ba w manti, sof m kwè ke jodi a w konnen. Ya. Mwen se kouzen w, gran kouzen w. Mwen te di w frè m antanke gason. M konnen sa m ap di a p ap pase. Men, non monchè, paske te m di w, yo pa konnen tire trip pou yo met pay. Men sa m pral di w la, m swete w konprann. Ou pa konprann? Se de gason. Monchè, sa m pral di w la menn, m swete w konprann mwen. Paske, gason, ou pa ka di m ou pa nan ti mennaj. Mennaj? Pa di m sa. Ya, m gen ti mennaj. Ya, men fò m di w yon bagay byen. Kòm mwen kouzin nan kay la. Bon. Ou mèt di m. Jezi!